Zo Ti David, misye te denonse plizyè nèg, pami yo m di yon ougan k ap travay pou nèg yo, m di w nèg ougan yo bay pwoblèm, sa k fè avanyè la Lapopo debake nan Pènye anlè a, yo sakaje kèk nèg pou Vitelòm, pami yo ougan Rosmy. E bay ougan Rosmy sa bay gwo pwoblèm nan lòt bò, e sa k fè kout bal pa sispann tire Pènye, paske ougan Rosmy sa misye tèlman bay pwoblèm, kòm m pa gen imaj misye la, m ta montre nou misye aprè. Misye se yon nèg ki itilize kay li, espas badji li pou l fè yon kachèt pou nèg Vitelòm yo. A, m p ap ba w manti, gen de twa polisye t move la. Misye pase yon move moman. E a se nèg tafyatè a misye anvi fè m wont. Byen ke ba yo, anyen pa chanje, nèg Vitelòm la pi rèd. Men misye fè kèk kou wi, Andre. E m te di n pa ka pran yon tafyatè de remèt komisarya. Misye genlè di l ap fè TT wont. Bon, li te fè de twa kou. Men sa pa bay anyen paske Vitelòm tounen pi rèd. Eben, nan nèg Zo te denonse yo, Towo n ap gade sou ekran se te youn. E m potko menm pale sou misye. Lè Zo te fin denonse misye, misye gentan ap fè kontak pou rele Rony Colin pou l ta pale ak TT. Menm jan gen yon blofè ke m pa t janm site non misye ki bezwen fre m. Misye bezwen fre m. E Jameson Elie, m pa janm site non misye non. Misye bezwen fre m. Misye di e bon moun li ye, epi kou m fin site non li nan kache wi. Epi l di e bon moun li ye. M ap vin sou misye lè m retounen. Men m ap di n pase gen anpil bagay ki pase fò misye reponn mwen kòman yo fè pase, nan ki sikonstans yo pase, apre sa m ap reponn misye sa l bezwen an. M ap reponn li, ou konprann? Pase nèg yo panse, bon men sa k pase peyi a. E se sa ODV a fè. Gen yon pakèt nèg ki t ap fè dezòd nan yon seri de zòn, pou moun nan zòn nan, moun sa yo se moun de byen yo ye. Yo pa t janm panse t ap gen yon TT t ap vini ki pou ta pran responsabilite l pou l denonse yo. Se sa k rive wi. Paske pou nèg sa yo se moun de byen yo ye, bon bagay yo pran yo pou nan zòn nan. Ou pa m te site Ti Bernard epi m tande yon avoka vin pale, ou pa m te site Etzer epi misye gentan voye yon voice e se bon moun, apre li tou kache, li tou mawon, l al Repiblik Dominikèn epi l di w li se bon moun. Bon ou se bon moun TT Steno epi w al kache. Bon moun pa kache monchè. Bon moun, TT site non w sa w fè, ou pote tèt ou nan dcpj. Ou pa gen yon nèg la k ap fè dezòd nan tant ou, nan kan Toto a la, k ap fè dezòd lòt bò a, epi m site non misye. E misye anfas te ap goumen avèk Jean Marie, bagay nan bagay kan Toto a la deblozay. M site non misye, sou paj mwen wi. Misye gentan konvèti, e pastè misye ye kounye a wi. Wè peyi sa mesye. M annik site non misye l konvèti. Misye al konvèti, kounye a misye ap preche levanjil. Ala ko, wè yon DV sa. E pa ti bagay ki la non, se nou k ap jwe ak mouvman sa nou pa konprann sa l ye. Ebyen tande byen. Gon seri de nèg ki nan yon seri de zòn, se towo gwonde yo ye. Men yo pa t janm met nan tèt yo ke se pa tout nèg ki gen mikwo k ap vann yo pou bon moun. Paske gen anpil nèg ki itilize mikwo yo tou pou pwomote bandi, pou pwoteje tèt yo, biznis yo, etsetera. Yo menm tou yo pa bon moun. E lè yon nèg kanpe nan mikwo pou l di w si e pa t tèl chèf gang, tèl zòn pa t egziste, nèg sa l pa ka bon moun. Li pa ka bon moun. Move je li ye mwen. Donk TT li menm li fè bagay la otreman. Li di men bandi a men kiyès li ye. Eben Zo te denonse towo sa n ap gade sou ekran la. Misye rele Maksoni. Men si w al tande jan yo di non misye ou al tante ekri l w ap fè anpil fot. Mwen menm m te panse se te Marc Sony. Misye rele, yo rele misye Maksoni. Men m gen enpresyon se son O a ki sòti kòm A, like an anglè. Paske non misye ekri difisil. Dayè menm siyati misye, m gen enpresyon se yon non, m pa kwè se konsa non misye ye vre nan batistè misye. E m pa konprann non misye. Dayè premye fwa m tande non sa a wi. Misye rele Germinal, Germinal Maxony. Misye n ap gade sou ekran nou la a, misye rele Maxony. Men non misye li ekri diferaman, paske m gen enpresyon si w al tante ekri non misye ou ka fè anpil fot ladan l. E non misye se, m kwè se MOXO epi NY. Donk se Maxony. Yo arete misye yè pandan misye genlè ta prale an Repiblik Dominikèn. E misye gen paspò li, etsetera, gen plizyè so sou li. Kidonk, misye toujou fè va e vyen sa a. Wè nèg yo, Repiblik Dominikèn nan chaje move je ladan l. E m pral montre n talè yon lòt ti towo, e sa t fè m te di n emisyon sa a. Siveye l, make l. Dayè, se la toute dernière pour cette semaine. Paske m pral montre n plizyè bagay la, jodi a. Sa se Maxony ke yo arete sou fwontyè la nan Malpas ayè. E nèg yo ap byen mennen. Wè machin misye, wè, e machin nèg, machin gwo figi. E machin nèg ki gen ti bagay nan men yo. E pa ti bagay ki gen la non. Se nou t panse ke bagay yo senp nan peyi an. Donk se ke se machin misye t ap woule. Machin sa n ap gade sou ekran nou la a, se yon Ford. Bon bagay wi. Bon bagay. Men genlè gen yon mak bagay, m pa wè sa l ye. Sanble misye tankou yon nèg ki gen yon ekrito bagay chèf. M pa fin gade, fò m ta, wè fò m fè yon zoom sou imaj sa pou m byen gade pou m wè. Paske se machin sa ki misye te sou li. Se li menm ke otorite polisyè yo prezante nou. Mwen menm remake gen yon ti bagay la sou bò an, genlè e mak, yon siy machin nan. M pa konnen. E nèg se chèf yo ye, yo pa senp. Se sa k fè yè lè yo fin arete misye, te gen anpil demach ki t ap fèt pou yo ta libere misye. E se sa k ta pral lakoz tout kout bal ke n t ap tande ayè nan Kwadèboukè a. E pa blag k ap pase nan peyi a la non. Se pa blag k ap pase non. Tout kout bal ke n t ap tande ayè nan Kwadèboukè, se te swit ak arestasyon Maxony Germinal. Towo sa ke Zo te denonse kòm youn nan bra dwat 400 Mawozo. DCPJ pran responsabilite w e m ap wè dosye sa, m ap siveye de, wè, m ap nan antèman manman m, m ap antere manman m, m ap gade DCPJ nan satelit mwen pou m gade kisa l ap fè ak dosye sa. Se towo sa Zo te denonse an. Alò, Zo fin konfime sa, men nou pale de misye deja lontan wi, paske nou resevwa plizyè plent de Maxony. Ok. Donk misye Zo te di, kòm li menm li te yon ansyen chèf nan baz lan, misye di Maxony kote w wè l gen ponp gazolin nan anba a, sou Latranblè 7 m kwè, kote l chita a se li menm, kòmsi l pran pòz l ap vann gaz, li pran pòz li nan ponp lan, epi tout moun k ap pase sou wout la l gen kontwòl ou. Gen yon pakèt kidnaping ki fèt, daprè Zo, se misye t planifye yo. Paske se li menm ki bò wout la, l pran pòz ke l nan ponp li l ap travay, epi l ap siveye moun li estime moun sa jan l wè l la, l sanble moun sa gen ti bagay nan men l. Gen yon pakèt moun yo kidnape, moun ke yo pran, se misye ki fè yo pran li, daprè entèvansyon ansyen chèf baz la te bay Zo Ti David. E misye gen ponp sa, nèg yo di w yo pa janm gen pwoblèm gaz pou yo opere. Donk se misye, sonje vizaj misye, e kite pou, gon, wè misye, tout kò l se tatou, jan w ap gade l la, tout kò l nèt se tatou. M pa mete l sou ekran, m pa sal chanèl YouTube mwen avèk bagay sa yo. Donk yo arete misye, misye nan dcpj moman n ap pale la. Se yon dosye mwen menm m ap swiv, ki kote dcpj ap rive ak li. Paske misye son bon grenn e son ansyen chèf nan baz la te denonse misye menm kòm bra finansye 400 mawozo. E nèg sa yo dayè wap gade paspò misye l gon pakèt so rantre sòti sou li. Paske gon gwo biznis ki etabli nèg sa yo gon fasilite pou yo rantre al achte kay vwazen an vin Ayiti. E se plizyè nèg ki fè l konsa. Donk Maxony aktyèlman la a yo mete misye yon kote pou machin pa frape l. Èske nou la? Mentnan, lapopo, de tout fason, Menm si w wè bagay yo on ti kras melanje, men tanzantan lapopo fè on ti bagay, on ti bagay tanzantan. Pa bliye ke avanyè, m te pale n de machin sa a ke n ap gade sou ekran. Pandan dènye tan sa yo la, Lapopo fè plizyè kou. Machin sa a w ap gade la a, se yon machin ke nèg kat, nèg sa yo pa woule ti machin kokorat. Sa di, kèlkeswa moun ki se yon bon machin, ou sot wè machin Maxoni la, se machin wololoy, machin gran nèg. Yes, fò sa, sa leta, fò gon bagay pou n fè. E lapopo, lapopo, anpil nan machin sa yo, genyen se machin, genyen tou mèt yo la. Men genyen tou mèt yo pap ka woule yo ankò. Yo pap ka woule yo ankò. Sa di machin sa yo, gen anpil nan machin sa yo, se genyen mèt yo pa la tou. E genyen mèt yo tou abandone peyi a, genyen nèg yo touye mèt yo tou. Men genyen tou mèt yo la. Si mèt yo la, mèt yo vle pran risk pou yo bay, oubyen yo ka chanje bagay ladan l, bay li. Men sinon, yo ka itil lapopo. E nèg sa yo se machin yo pran pou yo al fè zak. Pa egzanp, machin sa a, se nèg 400 t ap woule l, lapopo kwaze a nèg yo la bò bèl kay lan. E m di w gen kèk, gen kèk, gen de twa nèg nan, ki kwadèboukè la. Nèg yo ap travay, nèg yo ap frape tanzantan. Nèg yo ap frape. Eben yo kwaze a nèg yo la, te gen nenpòt 8 nèg ladan l. Ou wè, ti chèz sa w wè dèyè a, se yo menm ki fè l pou yo fè patwouy, pou yo chita, pou yo patwouye. E lapopo kwaze a nèg yo, yo kouri, e sa k fè m di w nèg yo pè lapopo. Se mwayen lapopo bezwen. Lapolis bezwen mwayen pou l trake malandren. Gen bon polisye ki gen volonte, men yo pa gen mwayen. Paske Ariel Henry kòm granmoun, li pa konn sa l vle. Olye l ba lapolis mwayen pou l trake bandi, e tete l ap tete lang ak bandi. Pou lajan n ap gaspiye mesye. Bon kounye a pou wè, pou APN, pou nèg badijonnen l ak poupou, men yo pa ka al klin li. Paske bandi okipe zòn nan. Ba Ariel, moun pa konte sou Ariel. Si w wè poul boukannen te fè Ariel vola yon diskou nan men l, kouri, soti la a pon wouj, misye manke pèdi soulye l, rive Gonayiv, Winter Etienne, nèg raboto yo fè misye vole, diskou a kenbe nan men Ariel, li pa ka li l. E wè n pa chèf mesye. Depi lè sa, bon si n te moun, premye sa n fè n vini n si nou remèt demisyon nou. E nou pa moun, nou pap dirije anyen, n pa gen moun. Misye a yon diskou nan men l, l ap chèche kote. Misye soti Gonayiv ak diskou a, l oblije vini nan Pantewon Nasyonal. Lè l vini, li pa jwenn pòt, li pa jwenn kle pou l antre. Yo pa t gen randevou ak li, li pa jwenn kle. Epi so, jan w wè Ariel ye la a, o! Chaje ti mennaj nan peyi a wi. A si m di sa la l ka fache wi. Talè la di m ap fè difamasyon. Sa w fè m pale la. Talè w fè m pale bagay yo. Ou konprann? Granmoun dezòd li ye. Jan w wè l ye la ak laj li wi. Granmoun dezòd wi. E gen jenn fi k ap fè lwanj pou li tou. Li byen pase wi. Li byen pase. Antouka, li p ap regle anyen pou peyi a la. Ou konprann? Misye parèt la pon wouj. Poul boukannen fè l vole anba kout bal. Poul boukannen. L ale Gonayiv, nèg Raboto fè l vole, diskou kenbe nan men l, li pa ka li l. Bay lapopo mwayen pou fonksyone. Ok? Donk, premye machin m sot wè a, donk, se nèg 400 ki te sou li. E machin sa a, m kwè se machin planifikasyon li ye wi. Alòs, yo te kidnape yon anplwaye ministè sa a sou machin nan epi nèg yo tou kenbe l, e sa yo fè. Menm jan ak machin sa n ap gade sou ekran, Toyota sa n ap gade la a, se yon machin nèg yo kidnape yon jij nan Gantye, e m kwè jiskaprezan jij la nan men nèg yo epi yo kenbe machin nan. Lapopo jwenn machin sa nan men nèg yo avan ya pete bal nan 115 epi lapopo pranl lapopo pranl nan men nèg yo yo kouri kitel ou wè nèg yo pè lapopo ou konprann yo pè lapopo bon bon bay lapopo mwayen ou wè men toyota men ni se machin yon majistra alò jij yon jij nan gantye nèg yo kidnape. Epi nèg yo pran machin nèg la pandan ke nèg la nan men yo jiska prezan yo ap mande lajan epi yo pran machin li yo al nan operasyon avèl yo al batay ak chen mechan epi yo kwaze ak lapopo nan santo 15 nan kout bal fè mikalaw yo kouri kite machin nan li nan men lapopo donk lapopo pandan jou sa yo fè plizyè kou e sa li menm ankò yon lòt toyota blan toyota blan sa ankò nan santo 22. Kout bal fè mikalaw. E pa ti ma, nèg yo vòlò machin pou al batay. Epi ta sanble daprè yon sous polisyè, se ta chèf gang Site a te sou li, Site Doudoun, Dominik. E Dominik! E misye te sou li, paske m di nou Y, misye ti kò misye pa t fin bon. Ti kò misye genlè pa t fin bon depi kèk jou la. Te gen yon vye fyèv ki mare pye li. Misye pa t nan goumen an, men Dominik te la. Dominik te la. Epi kout bal fè mikalaw, Dominik kouri. E misye kouri. Epi machin sa rete nan men lapopo. Sa di lapopo ka bay rezilta. Pou lapopo bay rezilta, fòk genyen mwayen a dispozisyon lapopo pou l kontinye bay rezilta. Eben, ankò yon fwa, gade sa. Ankò lapopo. Sa se yè, wi. Lè lapopo kwaze ak nèg yo la, kout bal mare. Epi sa k pase? Machin sa, daprè enfòmasyon ke nou genyen, se nèg nan rezen yo t konn sou li. Men gon nèg ki di, kòlèg te sou machin sa tou. Hein? Sa vle di ke kisa la sosyete? Ebyen nèg yo kouri kite machin nan. Kouri kite l. Toyota sa w ap gade la a pa egzanp, se nèg site Doudoun yo te sou li. E nèg site Doudoun. Epi lapopo rive. Kounye a men sa m t ap di nou an. Anndan machin sa a, lè n fè yon kout tèt n al gade, èske w konnen, nèg mawon yo aktive tou nan dosye k ap pase la nan plenn nan pou n konnen sa k pase. M te ba w enfòmasyon avan yè. Nèg 400 mawozo yo debake pou yo al goumen avèk baz chen mechan. Gon pakèt moun ki tonbe anba bal. Nan tou 2 kan yo gen viktim. Poyi pou okenn bandi k ap di yo pa gen moun ki tonbe. Paske nèg yo tèlman anpil, gen dwa se pa sòlda ki gen non yo ki tonbe. Men mwen m gen imaj nèg ki tonbe e ki tonbe avèk mayo sa sou yo. M te pale n de sa, m te di n ke atansyon, si n ap pran direksyon Laplèn, evite mayo blan. Paske nèg 400 mawozo yo deplwaye nan plèn nan, nèg yo tèlman an kantite, pou yo kapab youn pa tire sou lòt, yo idantifye yo avèk mayo blan sa yo. E devan mayo a make 400 mawozo. Make 400! 400. Devan mayo a nèg yo make 400 kareman. Enben, men sa k pase, sè ke nan machin sa nèg yo pran an, M ap pale de yè. Eben, gade anndan machin sa a, gen mayo sa ladan l ki se 400. Nan nan men nèg se doudoun. Gade sa nèg y ap manje. Gon nèg ki di m gen bagay mistik, men atansyon bon ke l te mistik. Sa di, nèg yo pa gen tan vre pou yo nouri tèt yo paske yo nan goumen. Bon, bon m pale avèk ti mesye sa yo nan site doudoun. Bon, mesye, m ap gade nou nan yon videyo. M wè se yon ekip ti jèn nou ye ki te ka itil peyi a. Men sa nèg yo ap manje wi. Ti pen, e pen nou jwenn pen anndan machin nèg yo. Pen sèch, pen, pen ni wi. Pen nèg yo ap manje pou yo goumen. Pen ak dlo sikre. E pen ak dlo sikre. Pen ak switi. Men sa nèg yo ap manje pou yo al nan goumen wi. E lè w ap gade nèg yo, ou wè nèg yo vre, nèg yo p ap viv. Se sigarèt, bay rale siga, nèg yo, ou, nou pa dòmi mesye. Sa di nou p ap viv. Poukisa se sa n chwazi fè? M konnen n tande m anpil nèg sa yo. Nèg sa yo ap tire bal, yo ap tande tete wi. Poukisa se metye sa n chwazi mesye? Jenn ti gason tankou nou. Sa e nan men nèg site doudoun la popo pran machin sa yè aprè midi. Se machin nèg yo al goumen kont chen an. E yo kwaze ak la popo yo kouri kite machin nan. Men mesye nou lach. Lè m gade anndan machin nan, se pen nèg yo gen anndan machin nan pou yo goumen. Anndan machin sa a gen nèg yo te, se te nèg se te Doudoun ki te la. Gade vi nou chwazi mennen. Èske n te oblije kòmsa ap viv konsa? Poukisa se sa n chwazi fè? Se trist. Kounya m al gade nèg sa yo nan site Doudoun k ap frape. Gon videyo la ki ap fè aktyalite. Men ni. Ok, m pral fè n tande sa nèg sa yo di nan videyo sa.